Nan tan sa w ap viv lan, wi ou kapab viv lontan, ou kapab bèl, ou kapab rete jèn. Hello, hello, bonswa tout moun, mwen salye ou kèlkelanswa kote w ap tande nou, nou salye ou. Jodi a nou fè ti videyo sa pou nou reponn avèk kèlke kesyon ou te konn ap poze tèt ou, oubyen fanmi ou, oubyen petèt ou te konn ap fè rechèch. Ou te bezwen konnen èske moun kapab viv lontan san ke yo pa malad epi trè jèn, trè bèl. Nou vin di w wi. E menm kan ou pa t konn viv an bòn sante, nou vin di w wi, ou kapab okipere sante ou. Se poutèt sa nou vin fè ti videyo sa, paske mwen t ap fè anpil rechèch e mwen pa t vle pa fòme m byen de tout enfòmasyon, e an menm tan, pandan m t ap pran enfòmasyon sa yo, m te kòmanse ap pran swen tèt pa m tou. Se sa k fè ke si m ta di w laj mwen, w ap rele anmwe, w ap di se pa vre, w ap di sa se manti, w ap di mwen pa konn laj mwen. Wi, alò, e moun kapab viv lontan, rete trè jèn, rete trè bèl, avèk yon po ki trè klè. Epi gen anpil lòt bagay ke ou te konn soufri fizikman, ebyen kounye a la, si ou pral abòne avèk chanèl nou an, w ap gen posiblite pou tande tout sa ou kapab bezwen pou ede w. Ou menm ki ta renmen viv lontan, ki ta renmen bèl, ki ta renmen rete jèn, pandan w ap tande ti bout videyo sa, sa w ap bezwen fè, abòne avèk chanèl nou an, subscribe, pou w kapab pa pèdi okenn videyo, epi peze ti bouton klòch lan pou kapab aktive notifikasyon ou, pou lè nou lage yon videyo pou pa pèdi l, paske sa nou pral pataje sou chanèl la se yon richès li ye. Ou pa t ap gen posiblite pou ta peye, men mwen fè anpil deplasman e mwen pèdi anpil tan pou mwen kapab ta aprann pou m konn kòman m ka rete jèn, trè bèl, e san okenn malalèz nan kò mwen, nan sistèm mwen. M arive fòme bokou kounye a pou mwen kapab menm pataje. E ou menm ou pral resevwa sa gratuit, se sèlman sa w ap bezwen fè pou pa pèdi videyo yo, pa bliye abòne, subscribe, e pou tout detay nou pral bay yo nan yon lòt videyo. Men videyo jodi a, nou vin fè w konnen chanèl nou an, nou pa t vrèman ko angaje nou avèk post yon seri de videyo ki pou ede bokou, men m te vle gen tout ase enfòmasyon pou m kapab di nou kisa pou nou fè pou nou rete trè jèn, pou nou rete trè bèl, epi pou nou kapab viv san okenn maladi ki ap enwiye nou. Ou menm ki gentan aje, ki gentan rive nan yon laj deja, n ap di w wi, gen posiblite pou retire nan laj sa, nan fason ke ou gentan santi w ap antre nan laj la, ou kapab retransfòme w, ou kapab retransfòme kò ou, e pou vin jèn, epi san operasyon, e n ap di w vwa w tou, n ap pral di w kisa w kapab bwè pou vwa w kapab jèn. Non sèlman w ap vin rajeni, epi answit tou, vwa w tou ap kapab chanje, n ap di w sa pou fè pou vwa w transfòme, pou kapab gen yon vwa trè jèn menm jan avèk kò w. E nou pral di w sa pou fè pou pa soufri doulè pandan laj ap monte. Tout sa w te pèdi nan kò w, nou pral esplike w kòman w kapab jwenn yo back, paske lè w ap antre nan laj, lè kò a ap vyeyi lan, lè po yo kòmanse ap fennen, se paske gen anpil bagay ou pèdi nan sistèm ou. Ebyen, nou pral di w kisa pou fè, kote ke kò w pral absòbe tout sa ke ou pral ba li yo byen rapid, e se konsa ou pral gen posiblite pou wè gran diferans nan yon ti kras tan. Si ou menm ou pral marye, ou ta renmen bèl, kontakte nou pou nou kapab ba w yon sòt de resèt natirèl, kòman w ap vin trè jèn, trè bèl, byen rapid. Ou menm, kèlkanswa nan okazyon ou gen yon bagay ke ou pral fè kèlkonk, ou ta renmen parèt bèl, trè jèn, ou ta renmen vizaj ou fre, epi tou ou ta renmen redwi nan fason ke w ap santi ke kò w ap antre an laj lan, ebyen, n ap di w sa pou fè. Ou kapab kontakte nou nan imèl nou ki se casimirruth1111@gmail.com. Nou pa chaje moun, se pou laglwa de Dye n ap fè tout sa yo. Nou pa gen lajan nou ap pran nan men okenn moun, n ap jis ba ou enfòmasyon yo gratuit. Si ou menm ki ta renmen plis detay, se sa k fè nou ba w imèl nou. Men se pa paske nan videyo yo, ou kapab toujou tande yo e w ap konprann yo, w ap aprann yo. Alò, ou menm ki konn soufri doulè, e n ap di w sa pou fè, ou p ap janm santi doulè ankò. Ou menm ki cheve w te konn ap blanchi, nou pral di w sa pou fè pou cheve a vin nwa ankò. E ou kapab vin tankou yon moun ki refèt, ki rekonstwi ankò, paske gen anpil bagay. Nou wè mond la ap avanse, anpil moun ap fè. operasyon pou yo kapab chanje kò yo. Men nou di w, ou pa bezwen operasyon, gen anpil bagay la, se ke se konnen nou pa t konnen yo, si w te konnen yo, gen anpil nan nou menm ki t ap rete trè jèn. Epi kouraj nou pa t ap janm vyeyi, e nou ap fè w konnen ke enèji, kòman pou kapte enèji nan kò w, tout sa ke w ap bezwen fè k pral ede w pou rete jèn, pou rete bèl, epi pou rete san malad, n ap pote yo pou ou nan yon lòt videyo. E pa bliye nou di w ke pou w abòne avèk chanèl lan, epi subscribe, abòne se menm bagay la, an anglè nou di subscribe, epi an kreyòl abòne. Epi answit ankò ou prale sou ti klòch lan, epi ki se bouton notifikasyon an, w ap klike sou li, se konsa pou pa pèdi okenn videyo lè nou lage yo, pou kapab jwenn fason pou ede tèt ou, pou kapab an bòn sante, pou rete bèl, pou kapab jwi lavi w ak tout fanmi w. E m espere ti videyo sa, ou kapab kòmanse pataje l, fè moun konnen sa k pral pase nan chanèl YouTube sa. Ke Bondye beni nou. A byento, ret tann mwen pou lòt videyo a, bat pou pa pèdi l. Bat pou pa pèdi lòt videyo a, paske m konnen nou tout ta renmen bèl, nou tout ta renmen rete trè jèn, nou tout ta renmen fè efò pou nou la pou fanmi nou an plèn sante. Ke Bondye beni nou, a byento nan lòt videyo mwen pral poste a.